Aprè, pandan m ap moute mòn nan la, gon chen k pete kouri dèyè nèg. Mwen t ka bay yon kout wòch nèg an. Bon, pa gen wòch, se sèlman tè ki genyen. Ya e jou devè non. Menm non menm. Kèt, kèt mesye. Prezidan pou te sove Ayiti a, mesye pa la non mesye. Paske ban m di w, prezidan ki te ka sove Ayiti a men. Fanmi jete twòp pitit men, yo jete y nèg. Fè Ayiti p ap sove ankò. Konbyen tan? Mesye ban m kite bèy sa paske mwen Ayiti tèt chabre men. Ban m kite bèy sa men. Kèt mesye, deba sa rèd. Men gon pe nèg ki renmen chita la, èske w kwè nèg sa yo ka ede? Ban m tcheke nèg yo. Nèg yo renmen chita la. Oh, men nèg yo wi. Mesye sa k ap fèt? Nou la. Mesye, mwen gen bagay pou nèg yo, mesye. M toujou wè nou nan zòn nan. Kòman nou ka jere, mesye? Ah, nou la. Nou toujou poste nou la. Ki pwoblèm ou menm menm? Bon, defwa m pa ka fè konsa, wi, menn. Ah, pa gen anyen nou pa ka fè menm. Ok, mesye, nou di nou ka ede m. Sèlman si fanm pa pran 10 la, demen li p ap bon pou mwen afè nou. Bon, si w pa pran 10 la. Yo, ok. Kòman yo di pye sanm an franse menm? Ah, mon Dieu, menn. Kòman yo di pye abriko an franse? Abrikotier menn. Kòman yo di pye mango an franse? Mangotier menn. Oh! Abòne avèk chanèl la epi peze klòch la pou ka jwenn lòt videyo ki lage sou chanèl la.